Nou nan lokalite Bouzi, twazyèm seksyon komin Fondènèg. Nou vin founi je gade kouman pwojè elvaj kabrit Nippon Action an ap avanse. Travay mwen sou tèren kòm agwonòm pèmèt mwen konstate vilnerabilite moun k ap viv nan seksyon kominal yo ak yon kantite pwoblèm ki ta merite bon jan entèvansyon. Se nan sans sa a, Nippon Action te monte yon pwojè pou al patisipe nan konkou Konbit pou Chanjman Fondasyon Digicel la. Avèk egzekisyon pwojè sa a, anviwon 70 fanmi, yo chak benefisye 2 femèl kabrit. Ale pou vini, yo chak gen pou tounen 3 pitit kabrit bay òganizasyon an pou n ka touche lòt benefisyè. Mwen vrèman kontan pou demach sa a Nippon Action te fè a. Li pèmèt jodi a nou rive benefisye 2 kabrit. Pa bò isi a, se yo menm nou konsidere kòm kanè bank nou. Lè yo kòmanse miltipliye, non sèlman n ap gen plizyè lòt. Lè n gen pwoblèm, se yo n ap itilize pou n vann. Lajan sa a ap ede nou peye lekòl pitit nou, al lopital. Mèsi anpil Fondasyon Digicel. Satisfaksyon elvè Bouzi yo, se tankou yon sewòm ki vin rebouste nou pou n ka kontinye wout la ak plis foug, kèlkeswa difikilte nou ta kapab rankontre.